Ah. Sa e verite, non sòm sa verite l bay la, l pa bay manti non. Oh, a gen la. Sa k ap fèt la? Konnen nou la Jezi. Ok, ok. Ok, nou chita la, nou ap. W ap li de mo Labib la? Ou konnen nèg ap li de mo Labib. Ou konnen Bib la fò w li l, konprann li. E chak jou tou pou w aplike yo. Pou w konprann yo byen, apre sa pou w ka pataje l ansanm avèk kèk lòt moun. Mwen yon bagay, men m pa konn, mwen konnen, m pa t al lekòl. Labib di konsa, nan vèsè sa a, li di konsa, si w gen yon bagay nan men w, fòk ou pataje l. Si w gen yon pen, w ap manje l, fò w pataje l ansanm avèk moun. Ou ka pataje l bay moun nan. Non, e pa pou wè ti pen an nan men m nan la pou ap di moun pataje. Non, ou ka bay moun nan yon ti bagay. Ou wè? Tankou kounya la. Bon, m lakay ou, se ou ki ta ban m kounya tout sa m gen an la w ap fè a. Bon, respekte sa l di a. Ou wè? Depi lè ou te vini an la, menm sa ou te pou pran yo pran. Se pa mwen ki te pou mande l. Konprann sa m di w la? Si m te manje afè m lakay mwen, m pa t fè sa. Non. Ou konnen la, pale moun bay mwen. Non, si yo ta ban m pou m manje atè. Non, pou manje talè. Wi. Ou gen yon bagay nan men w, fòk ou pataje l avèk moun ki pa genyen. Ou konprann? Lòt jou lè m t ap al lakay ou, ou te tande m t ap vini, ou t al pran chodyè, ou t al kay, ou t al sere l la. Non. Bib la di l. Bib la di l, e pa, e pa, e sa, si l di l ou pa ka fè l tou menm. Bib la di l menm. Mwen m la pou m bay moun ki pa li Bib la. Pou m ede moun ki pa li, pou m ba yo konsèy sa. Men, ou menm, ou p ap fè l. Non. Li pa di mwen paske mwen m k ap li. Ok. Li pa di pou ou. Ou pa konprann non? Lè Bondye retounen w ap peche. Ok. N a wè sa monchè. N a wè sa. E byen, yon moun pa sipoze gen anpil fanm. Omwen ou kapab gen yon fanm, yon fanm oubyen de fanm. Sa pa di pou ou tou non. Bon, gen 7 fanm nan. Non, sa pa di. Madanm ou fè youn. Sa pa di pou ou. Sa pa di bagay nan Bib la pale, bagay nan Bib. E pa bagay nan Bib fò aplike mwa, bagay la fò aplike l tou wi. M di w sa deja ankò. Mwen menm m ap li pou moun ki pa ka li yo, pou yo aplike sa l di yo. Apre sa mwen menm, m pataje l ansanm avèk nou. Ou konprann mwen? Ou p ap fè l. Non, mwen menm m pa ladan. Ou konprann nan sans m ap di la. E li di ankò, li di ankò, moun pa sipoze fè mal, moun pa sipoze anganyan moun. Bib la, Bib la, kòmsi e pou l te ekri, kòmsi e pou. Kòman, kòman? Ou wè lè w di ti kal vann ti kabrit la, ou achte l nan men l pou 85 goud edmi, ou menm w al vann li 99 goud edmi. A bay, kounya la, se bagay serye k ap pale, sa yo tan pase. Tan pase, bagay, wi, bagay ki te pase. Madanm ou, madanm ou, mezi lwil la ap vann 6 goud, li menm li vann li 7 goud 95. Tan pase, sa yo se tan pase. Ok. Kounya la nou nan verite a la. Nou nan verite a. Ok. Mwen menm m potko li labib la, sa k fè m pa t aplike yo. Sa k pase yo pase nèt. Sa k pase yo pase. Epi nòtre jou, ti moso tè abit la gen an w al pran nan men l. Yes. W al pran nan men l. Daniel, w al pran nan men l. La w ap antre la nan bagay pou pa t pou antre. Ou konprann? Si yon bagay pase, si yon bagay pase kounya la antre nou, ou pa t menm la menm, m an kès di sa. Kounya w ap vin repete m sa, pandan se tan m ap. Enben, koze chita, koze, non koze, depi w tande, depi l pale yon moun konnen, de moun konnen, tout moun ap konnen. Mwen depi l rive nan bouch mwen, m ap bay li, m ap bay li tout peyi a. Pandan m ap etidye labib mwen, lè sa a tankou w ap vin pale m bagay ki te pase. Hein? Sa pa fè dwa met la. Sa pa fè dwa. Ou te gen, kòb mari w t al fè kay bòs ki fanfan, ou te gentan peye l? Kote sou dwa mande la kounya la w ap antre nan pèsonalite. E pa sa, fò m bay verite a, mwen si w ap li labib la, fò mwen m ka entèprete l pou ou, pou m pase se m wè tout bagay ki ekri la, e kòmsi e pou yo te ekri. W ap mal pale la. Bagay sa yo, bagay ki pase deja, bagay ki pase pa dwa w ap repete pandan se tan m ap li labib la la w ap fè m vin tante m. Ok, e pa tante. W ap vin tante m. A depi w wè yon bèl fanm ap pase la, ou voye bib la yon kote. Sa. Ou pa konn depi lontan sa te make nan Bib la? Ou pa konn yo t ap pale w de wa Salomon? Kounya la, ou pran koutim wa Salomon. Oh, men se sa menm. Enhen. Ok. Se sa menm. Ok. Bondye gen pou l jije nou tout. Ok. N ap wè sa nan syèl la. Ok. Lò jou al nan syèl. Ok. Tout bagay sa yo, fò yo fèt. E Bib la, Bib la mande. Bib la, afè fanm nan ekri nan Bib la depi lontan. E Bondye ki te ekri l, moun nan ki te ekri l, kapab fè sa fèt. Ou konprann? M dakò. Men, w a sonje, sa a Bondye di. Sa w pa vle pou moun fè, piga w fè l ou menm. M sonje sa l te di yo, men aktyèlman la, pou kounya la, m sonje w, men depi m depoze Bib la. Ou bliye. Se sa menm. Se pase isi, tonbe lòt bò. Oh, se sa menm. Ok, antre nan zòrèy goch. Tonbe nan dwat. Pase nan dwat. Ou konprann. Pase lòt bò, w a konprann. Ou konprann. Apre sa, an mwen la ankò. Sa l di? Mwen rayi manti, wi. E chak jou chita w ap bay manti. Li rayi manti. Chak, ou wè lòt jou, a m te tande lè w t ap pale a madanm ou an. M te tande, lè l t ap pale w de ti fanm nan yo t ap ba l fèzè. Ou di e fèzè, e pou a ki fanm nan ankò? Katiana? Madanm mwen la pa pale fò pou l tande. E pa pale, lòt jou te lè m t ap vin a, lè w t ap fè, lè manje a t ap drese a lè w te sere l la. M te grangou anpil. Pa pale fò pou l tande. Men nou menm sou manje kay moun nou viv. A ou konnen m p ap di lwa Betina. Sou manje kay moun nou. Ok. Ou di sa m a sòm nan bouda w tou. Ah bon, bon, ou li w a li, men ou pa li la fò. Ok. Bon, pa, kè w pa bon. Kè w pa pwòp. Ok. Lòt jou, m wè w bay ti nèg la anba 380 goud pou l bay Asli. Ok. Sa w la, w ap pale nan pèsonalite. E pa pyès pèsonalite. Sa se bagay serye m ap pale. Lè m ap pale de, wè, lè m ap pale de Bib la, ou menm ou chache kote pa w. Non, eben tout sa fè pati de Bib la. Èske se Satan ki voye w menm ki fè w vin tante m la, m ap li Labib mwen? Sa, gade, non. Satan tante w? Non. Èske se Satan ki voye w ki fè w vin sou wout mwen la, m ap li Bib mwen? Vrèman vre, vrèman vre, sa m ap di yo se verite, se bagay ou fè vre. M ap li Bib mwen, kounya ou vini, w ap vin pale m bagay ki pase, tan pase. Pa gen pwoblèm. Nou poze nou. Pa gen pwoblèm. Poze pou nou ka manje yon pen. Apa m vin lakay ou pa ofri m menm dlo frè. Sa w ap manje yon pen. Bib la men make nan Bib la. Si w ap manje yon bagay ou sipoze pataje l ansanm ak si w ap manje yon pen. E jan make a e konsa ou tou ou vin avè l. Vin avè l la. Ou tande, ou tande m ap di l. Poukisa ou pa di m pou m bay? Ou tande se mwen k ba ou. Se mwen k pran l. Ou menm, ou menm, ou konn bay moun afè w? Ou menm wi. Ou rèd pase kadav la. Ou wè tonnè kraze m mwen m pap mwen. Si w konnen m pap di madanm ou afè tout bagay sa yo k pase a. Ret la pou wè. Dènye fwa m vin lakay ou pou sere manje pou mwen ankò. Dènye fwa. M ap plwaye de fèy bib nan bouda w. Pa gen pwoblèm. M ap plwaye l, m mete l nan bouda w epi Bondye a fè revanj. Ok. N ap wè sa. M ale. Nèg kraze m dènye fwa w sere manje pou mwen. Dènye fwa w sere manje. Ok. Men, kounya la, men nèg la, m ap li bib mwen, kareman. Nèg la vin, l ap vin tante m. Satan pa mal non mesye, wè Satan. Satan pa mal non. Pandan de sa m te gen grangou la tou ban m yon ti pen m manje. Bib la bay verite vre mesye.